vil nan Etazini nimewo 3. Aprè imigrasyon fin arete Alta nan lavil Etazini nimewo 2, gen moun ki di Alta depòte, piske yo ta wè l ann Ayiti ap vann dlo. Men gen moun ki di tou se pa vre, piske Alta al bare Charly k ap dòmi sou kabann li, manmzèl vole sou Charly, gade li manke toufe l. Bon se pa sa, kote verite a ye la a menm? Men yon lòt kote bagay la vin pi grav, se ke gen yon lang long, yon landyèz k al fè Julie konnen ke Charly gen madanm ann Ayiti. Mezanmi jwèt la gate! Se yon lè m ap kondi kanmenm wi. Aprè tout sa Julie fin fè pou Charly, èske y ap divòse ou èske y ap ret ansanm? Lavi nan Etazini nimewo 3. Tout moun di se meyè fim pou ane 2010 la. Antouka, aprè gran siksè nou fin fè nan Orlando, tout fanatik k ap swiv sou Tele Anacaona nan Winter Haven, Lakeland, Eustis, Haines City, Lake Alfred, Sebring ak tout zòn anviwonant yo di se tou pa yo. Samdi 24 jiyè, 8 è PM, nan 810 Auditorium Cypress Garden, Winter Haven, Florida, Twoup Panse Dar ap prezante Lavi nan Etazini nimewo 3 avèk Charly, Alta, Philippe, Julien, Julie, Juliette, Jacob, Doktè No. Admisyon, 15 dola. Enfo, Frè Harold Sanon, 863 595 57 67. Mèt Léon Veillard, 863 557 68 38. Lavi nan Etazini nimewo 3, Winter Haven.